Fò m bay li, fò m bay li, a wi fò m bay li. Fò m bay li, fò m bay li, a wi fò m bay li. Adan ke ou mechan, depi nan jaden Edenn, Adan ke ou mechan. Pou sa w fè nou eritye, Adan ke ou mechan. Pou tristès sa ke w ba nou, Adan ke ou mechan. Pou mizè sa ou ba nou, wi fòk lalwa te kapab aplike, fòk lenjistis te kapab genyen, men si n te kapab konprann lebyen lemal, poutèt kisa nou eritye lemal? Nou pa chwazi pou nou eritye lebyen. Avèk yon ti pòm, Adan, yo te ba w lanmou, yo te ba w afeksyon, yo te ba w karès, men poutèt kisa mwen menm, mwen pa ka gen yon pye pòm pou l rete m chè mèt chè mètrès, pou m pa gen eritye ladan l, pou l rete privatize, wi se pou mwen. Gadon soufrans, gadon doulè, ke nou soti avèk yon eritye depi nan jaden Edenn, n ap soufri pèn sa, li etabli lemal, li etabli lebyen se vre. Gade m non soufrans, men pou yon pòm ke mwen manje, ke mwen pa t janm te manje yon pòm ankè, men kounyeya mwen bezwen pye pòm, pou mwen genyen chè mèt chè mètrès, pou m genyen pou m privatize li. Chè mèt chè mètrès, si jodi a m ape soufri, men si jodi a men m nan traka, men si jodi a men m nan mizè, men pou yon ti pòm yo te fè m goute. Men m eritye tristès, mwen eritye mizè, mwen eritye lasoufrans, mwen eritye lapenn doulè, li kapab mennen m anba tè. Li se yon chagrinman ki nan tout kò m, men l vle atake sèvo m, li vle fè mwen pati pou yon pòm ke mwen eritye. Mwen pa ka gen yon pye chè mèt chè mètrès. Pòm sa se pou mwen li ye. Mwen pa ta vle pou m pa ta eritye avè pèsonn ladan l. Ke mwen deklare Sòm 51. Sòm 51 se pou pòm sa. Kòman si m tande Sòm 51, kòman pou pòm sa fè pa pou mwen chè mèt chè mètrès? Sòm 51, m onore w, se pou pòm sa, men ke ou ye, ou sakrifye l, sa p ap oblije w. Men fèt ankò, ou sakrifye l, Sòm 51, men se pou pòm sa, li pa kapab dezobeyi. Menm lwa sa, pòm sa, pòm sa, pòm sa, pòm sa, pòm sa. Wi, se pou mwen menm ke li ye, mwen santi l ap rete pou mwen. Mwen privatize pòm mwen an. Mwen bezwen genyen l pou m adore l, pou m ba li dlo maten, midi, swa, pou m pare anba pye pòm mwen lè yon pòm tonbe, pou m ranmase l. Pa bliye abòne m, lè mwen retounen ankò, m ap pote yon pi bèl pou nou, pou mwen santi nou tout k ape soufri pou yon pye pòm ke nou menm nou pa konnen ki kote l soti. Men yon moun ki ka di m ki pòm sa ye, nou eritye nou tout, li nan zantray nou, li nan kè nou, li nan soufrans nou, li nan san nou, li nan doulè nou, li nan sèvo nou. Depi nou eritye pòm sa, li adapte nan kolòn vètebral nou, li nan kè nou, li nan kè nou, li nan san nou, li nan tristès nou, li nan fason nou, li nan tout kò nou, li nan memwa nou. Mwen tèt mwen vle eklate. Tèt mwen vle fann de bò. M ap soufri yon doulè, m ap soufri yon traka. M ap soufri, m ap soufri. Men gen nan tout nan nou, men gen anpil nan nou, men gen anpil nan nou, anpil nan nou, anpil nan nou k ap soufri plizyè maladi, maladi menm diferans. Men si nou wè m nan eta m ye, m ape soufri, kòman mwen menm mwen eritye yon pòm, mwen pa janm ka fin abitwe avè l. Men sa pi rèd, men ke lanmò. Lanmò pase pran n, nou p ap retounen sou tè sa ankò. Men si n te fè yon bon zèv, Men pòm sa, nou fèt avè l, nou rete avè l. Depi nou ne, n ape soufri, men se pou li. N ape dòmi, men se pou li ke nou reve, n ap fè tout sa ke n pa t dwe fè. Mèsi pou tout moun ki reyitire pòm sa. Mèsi pou tout moun k ap ede m kriye. Mèsi pou tout moun k ap ede m plenyen. Si m ta pran pale de pòm sa, ki mete nou tout kote nou ye, ki mete nou tout nan soufrans, ki mete nou tout nan tenèb, ki mete nou tout nan fènwa, dèske nou reyitire yon pòm, yon pòm de sakrifis.